M respekte sa. Ok, ok. Donk, kounye a, ann avanse kounye a, e avèk yon nouvo kibòdis, nou gen yon pakèt kontra an kou. Nou pral retounen avèk manadjè a toutalè sou sa. Men, Ayiti, kanmenm, se aktyalite a tou. E gen anpil moun ki repwoche sektè ke w ye ladann nan pa rapò a pasivite nou e anfas sa k ap pase ann Ayiti. Donk, èske Disip gen yon pozisyon pa rapò a sa k ap pase Ayiti a? Èske Gazzman Couleur gen yon pozisyon pa rapò a sa k ap pase Ayiti a? Bon, Pipo, nan sa k ap pase Ayiti a la, e tankou ou toujou, ou jwe l tout tan. Sa k ap pase a la, se bagay ke mwen di. Ou konprann? E lè gwo trip ap vale ti trip, lamizè ka rann moun chimè. Yon jenès k ap viv nan lanfè, se pito l mouri l al nan paradi. Lè ap yon peyi panse konsa, se yon mitrayèt otomatik ki branche sou yon sosyete. Si n pa ekilibre, l ap deklannche. E se sa ki fèt la. Men, o fiti, kisa ki pral pase? Mwen menm, m gen yon sòm ki se sòm Gazzman vèsè Ayiti, kote m jès di, si nou pa fè yon rasanbleman ak tout senserite, n ap fè yon lòt 1804. E sèt fwa si, se ap antre nou. M di sa depi nenpòt de twa zan, wi. E se 1804 la la n ap fè la antre nou menm, wi. Sof ke Pipo, a moun ke m lanse mesaj yo, se otorite yo, moun ki konsène yo. Men yo pa janm, se tankou yo jis tande l, men yo pa aplike l. Paske, ey, pèp la pa ta ka rete konsa. Ou konprann sa m di w? Paske mwen m di sa. Mwen menm, si m te ann Ayiti, kòmsi pozisyon moun yo, kòmsi m ap gade lè m pase Matisan. M ap gade, fò m te pase Matisan pou m te wè sa. M te ka yonn nan nèg sa yo. Ou konprann? Paske se pa tout moun k ap aksepte soufri. Lè w ap gade yon nèg ki sot lekòl, kòmsi m ta di w nèg ka fè tout tan l lekòl. Kòmsi m ta di w zanmi, kòmsi fanmi. E gen de fanmi, gen de modèl zanmi nèg la gen, nèg la di kèt, nèg la vin oblije reziye l soufri paske gen bagay li pa ka fè. Tankou ou menm Pipo, si ou Ayiti gen bagay ou pap ka fè paske gen nèg ou t al lekòl ansanm avè w, gen zanmi jan sosyete a gade w, nèg ou te leve avè l, ou di kèt m pa ka fè sa, nèg la oblije ap rete ap soufri. Men gen nèg ki pap pran soufri a pou ou. Men sa k rive la jodi a brother, m te di l, ou konprann sa m di w, si pa gon yon chita pale ki fèt ak tout senserite n ap fè yon 1804. E se tris, e m ap travay yon albòm la brother, gon kote m rive Pipo, m just di oh, fò m fè yon ralanti, se m pa ka bloke may mwen sou Ayiti. Men gon kote m rive m di, e gaz, e fò chèche kèk lòt moun, e ekri de twa lòt mizik, fè yon lòt bagay, paske m wè se yon albòm m te kapab fè la, epi se nenpòt 12, 14, 15 mizik sosyal. Tèlman gen bagay. Ok. Konprann, but brother, m konsène e sa fè mal.